Mwen menm m ap kandida. E se pou prezidan m ap kandida. A la prezidans m ap kandida. Donk, eleksyon p ap fèt 13 desanm. KEP a konn sa, tout moun konn sa. P ap gen eleksyon 13 desanm. Kondisyon yo poko reyini pou eleksyon. Bon, nòmalman, nan yon mwa edmi la, fòk kanpay ta kòmanse. Èske w wè gen sekirite nan peyi a? Olye pou ta y ap met sekirite, ou wè se teritwa k ap pèdi. Donk, moun yo pa kab pale de eleksyon. Se pa eleksyon ki pral bay peyi a sekirite. Se sekirite ki pou bay peyi a eleksyon. Nou pa kab mande yon pèp al sòti, al vote, si nou pa kab asire ke lè y al vote, yo p ap tiye yo, yo p ap asasinen yo. Senatè Guy Philippe, èske si toutfwa ta gen eleksyon malgre mwen anpil e m ap gade sondaj rezo yo. Depi gen sekirite m pral nan eleksyon. Depi peyi a pre pou l fè eleksyon, m p ap mennen pèp mwen al a la bouchri, m pral nan eleksyon. Men fòk Leta pran responsabilite yo. Fòk Leta asire yo k ap bay sekirite. Ou pa kab di m pou mwen menm kòm yon lidè responsab pou m di pèp mwen ann soti al vote lè w pa kab bay sekirite. Lè kan yo soti a yo kab mouri ou fè yon lòt riyèl vayan. Mwen menm m ap kandida, e se pou prezidan m ap kandida, a la prezidans m pral kandida. Donk, m pre pou m al nan eleksyon, m kwè nan pwosesis demokratik la, m kwè nan eleksyon, mwayenan ke kondisyon yo reyini. Fòk gen sekirite. Se pa yon dekrè elektoral enkonstitisyonèl e ilegal ki la. Fòk se lalwa k respekte. Alò mwen t ap tande w nan yon emisyon sou ti prè batay ke ou te mennen pou peyi a, dè ke Ou te nan yon rankont, te gen yon pakèt bann otorite la, ou regrèt ke ou pa t fizye enpe ladan yo. Donk, sa ta vle di kisa, senatè? Sa vle di se aprè sa m wè nèg yo fè ak peyi a. Moun sa yo ke nou te fè konfyans, nou tout, paske 2004 la se nou tout ki te met tèt nou ansanm pou nou fè l. Se pa mwen Guy Philippe ki fè l, jan m toujou di l. Se chaje lòt moun, klas politik la te ladan l, Kaplim te ladan l, Himmler Rébu te ladan l, Dany Toussaint, tout moun te nan batay pou sove la repiblik. OPL, tout moun. E menm anndan Lavalas te gen moun. M pa pral di non yo, pou yo pa asasinen yo, piske w konn kòman Lavalas ye. Men yo te la tou. Men si m te konnen yo t ap vann peyi a ak anbasad amerikèn pou fè akò tripatit e fè tout dezòd sa k lage peyi m nan kote a, wi sa m di a m kanpe dèyè l. Senatè, ou pa regrèt tout batay sa yo te mennen pou peyi a? Non, m pa regrèt anyen non. Okontrè, m panse se te yon nesesite pou n te fè l pou Ayiti e m kontan ke m te fè l pou Ayiti. E yon jèn Ayisyen sipoze kontan lè l batay pou peyi l. Malerezman, nou pa jwenn rezilta eskonte yo, men sa pa vle di ke batay la pa t bon. Se mete pou n mete n nan kondisyon pou n fè batay la kounye a la, pou n asire n ke se pèp la k ap jwi l. Se pa delenkan ni opòtinis. Non ki prale pou pran. Yo vle jwe jwèt la, jwe l avè yo. Enskri. Mete nou pre pou nou vote. Enskri. Byen ke yo pa fè eleksyon. Men pa bliye ke nèg sa yo se tchoul yo ye. Ou pa konn ki presyon blan ap ba yo, ou pa konn kisa k ap fèt pou yo fè yon pike kole. Fò n toujou pre. Gen plan A, gen plan B, gen plan C nan yon batay. Fòk nou mete nou pre pou kèlkeswa plan an, pou se nou k genyen. Pwoblèm nan pa gon pwoblèm sekirite reyèl nan peyi a. Se ke se Leta k pa vle gen sekirite. Se Leta, ou wè tout nèg yo ap fè tout dezòd y ap fè a, paske pi gwo chèf gang nan peyi a se Leta. Pa gen pi gwo chèf gang ke Alix Didier Fils-Aimé ak tout ekip pouvwa l la. Kot sa k gen la pou nèg yo pa ka rezoud nan 90 jou? E mwen, mwen di l e m siyen dèyè l. Nan 90 jou, pa gen yon zam ki t ap chante si se pa Leta k ap fè travay li. E pa gen okenn nèg ki kab di teritwa sa a, se li k kontwole l. Pa lafòs w ap retire zam sa nan men bandi yo? Pa lafòs w ap retire oubyen ap gen komisyon pou sa? N ap bay komisyon jistis, sekirite nan pwogram amnisti ke n pwomèt la. E nou ap respekte l. E nou menm Leta, pou yon Leta gen fòs, fòk lè l bay yon pawòl ke li kanpe dèyè pawòl la. E mwen, m ap kanpe dèyè kesyon amnisti ke m pale a la. Ni pou gang a sapat, ni pou gang a kravat. Men si yon nèg ou pa vle pran amnisti a la, kounye a Leta pral itilize fòs koèsitiv la pou l fè w pliye. Paske an tou tan, an tou lye, se Leta ki pou asire l ke gen sekirite nan peyi a. Ebyen, senatè, mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm.